Salut tout moun. Nan videyo sa m vin moutre w yon fonksyonalite ke WhatsApp vini avè l pou 2022 a. M pap ba w manti, fonksyonalite sa se pa tout moun ki konnen l, ni fòk ou gen nouvo WhatsApp la pou w genyen l. Mwen menm se WhatsApp FM nan ke m genyen. M pral ouvri WhatsApp la epi m ap moutre w ki gwo fonksyonalite WhatsApp vini avè l pou ane 2022 a. Ok, n ap ouvri WhatsApp la. Sa se WhatsApp la. W ap klike sou 3 ti pwen ki anlè adwat. W ap klike sou planificateur de message. Lè w rive la, w ap wè l make planificateur de message anlè tèt la. W ap wè l make dans le calendrier. Epi w ap wè l make envoyer. Envoyer a se lè dat mesaj la ale, epi w ap wè l nan envoyer. Planificateur de message la, kisa l ye? Se yon fonksyonalite ke WhatsApp vin avè l ke ou ka voye yon mesaj ba yon moun a tèl lè, a tèl lè. Si w vle voye yon mesaj ba yon moun a 6 è, tankou m gen 5 è 32 la. Si w vle voye l a 6 è ba li, a 6 è 35, ou ka fè l kounye a. WhatsApp ajoute nouvo fonksyonalite sa e ke m wè ki itil anpil. Pou voye yon mesaj planifye ba yon moun, w ap klike sou planifier un message. Oubyen ou ka klike sou ti sin plis sa ou wè la. Se toujou menm choz, menm bagay la. Wè. Ok. Anlè tèt la, w ap wè l make A. Sa vle di bay moun w ap voye l la. W ap klike sou ti sin ti tonton w wè a, epi w ap chwazi kontak moun w ap voye l la. Si non moun nan anba nèt, ou ka jis fè yon rechèch epi w ekri non moun w ap voye l la. Epi l ap moute. Mwen menm, m p ap kite w wè non moun mwen yo pou kesyon de sekirite. Ok. Ban m voye mesaj sa bay moun sa. La ou wè m seleksyone non moun. Epi pou ekri mesaj w ap voye bay moun nan, epi w ap klike sou mesaj. Epi w ap ekri sa w ap voye bay moun nan. Tankou sa w ap voye di moun nan, salut. A kilè m ap wè w? Ok. Kounye a, sa ki enpòtan ladan l, se sa ki make pwograme a. Si w vle, ou gen dwa voye mesaj la kounye a. Wè la, 5 è 33. W ap voye l kounye a. Sa ki pa twò enpòtan, paske ou te ka jis fè l nan WhatsApp nòmal la, nan konvèsasyon. Oubyen apre inèdtan, w ap toujou jwenn yo la. Oubyen, si w vle voye l enpe pli ta, ou ka voye l nan yon dat ki pwograme pèsonèlman. Pou w fè sa, w ap klike sou ti kare sa w wè a, ki gen lòt ti kare anndan l lan. Ok. Tankou la li 5 è 34 nan apremidi. Si w vle voye mesaj la vè 8 è di swa, w ap klike sou 8 epi w ap mache, w ap mache, w ap mete l sou 0, 8 è boul. Ok. Wè la, mesaj mwen an, li ta sipoze ale a 8 è boul nan aswè jodi a. Apre sa w fè, envoyer plus tard. Epi mesaj ou pwograme pou pli ta. La yo di w mesaj planifye. Sa se yon mesaj WhatsApp voye ba ou, li di w ke mesaj ou a planifye pou pi ta. Ok. Si w vle siprime mesaj la, se menm pwosesis la. Si ou vin chanje ide ou di, a, m p ap voye mesaj la ankò, ou ka fè menm pwosesis la. Ou prale nan 3 ti pwen ki anlè adwat lan, w ap peze sou planificateur de message, w ap wè mesaj ke ou ta pral voye bay moun nan, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo ki sou non moun nan, epi w ap fè efase. Epi mesaj ou a efase, li pa pral jwenn moun nan ankò. Ebyen, se tout sa m te pote pou ou jodi an. M swete ke videyo a te fè w plezi, ke ou te tire leson de li. M ap mande w pou w abòne a chanèl la kounye a si w poko fè sa, paske chanèl sa se yon chanèl du savoir ke l ye. W ap jwenn anpil videyo ki nan stil sa, anpil videyo sou vwayaj, teknoloji, etc. M garanti w zanmi, si w abòne, ou p ap regrèt sa. Mèsi a ou menm ki te rete gade videyo a jiska lafen. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.